Wè, nan sans sa, yo vrèman diferan. Wè. Wè Tonton Yonèl, depi l nan kont avè w, li konnen l te gen tò, l ap eskize l nòmalman. L ap met ajenou, li mande w padon. S'il le faut. Li trè enb. Men, menm si l te gen rezon. Menm si l te gen rezon. Peu importe, l ap mande. Romel ta pito di w l ap pran yon bon machin, li p ap mande w padon. Wi, Tonton Romel pa. Mwen pa pale afè de bote, mwen pale afè de lajan. Romel ap voye lajan. Ou pa pale de Romel? Mwen pa pale de moun ki janti. Ah, ou konnen si w antre nan moun ki janti, Sa Romel la? Tonton Romel tonbe. Sa Romel? Pou mwen Romel se pi vakabon. Bon. Lè fini, m ap tankou m ap monte Thomas anba moto avè m, m fout ou atè nan mitan wout la. Kounye a, e pa nèg sou touche yon bagay pou l ap mande, sa w te fè ak kòb la? Non. Kiyès? Li pa mande m esplikasyon. E mwen k fè sa m vle. Ou serye? Bon, m di w pa mande m esplikasyon an. Ou kwè m gason tou.